Alò, pandan fèt la ap kontinye a, m ap gade ankò pakou seleksyon nasyonal lan nan dènye faz kalifikatif koup di mond lan la. Se yon bagay ekstraòdinè, hein. Kite m raple nou ke, paske petèt ke anpil nan nou ka bliye sa, hein, oubyen pa rann yo kont de sa, Ayiti kalifye la pou koup di mond lan san l pa jwe yon match a domisil. Jis reflechi a sa yon moman kote nou nan foutbòl, kote match yo jwe ale retou, yon match lakay advèsè a, yon match lakay ou. Tout lòt ekip yo te genyen privilèj sa a, liks sa a pou yo jwe devan piblik yo, ak yon piblik k ap sipòte yo, k ap pouse yo, nan yon stad yo konnen, nan yon teren yo konnen, nan yon vestyè yo abitye avè l. Sof nou menm. Nou pa t lakay nou. Nou pa t gen piblik vrèman k t ap pouse nou. E byen evidaman, m salye moun Kiraso ki te nan tout match yo fè deplasman jan yo kapab. E se difisil, men, pa egzanp, dènye match la mwen wè ke yo te plis ke nan 2 premye match yo. Men se pa le gran piblik ayisyen, tankou m ta di w jan l ta ka ye nan stad Sylvio Cator. Ok, kote w te ka gen 15 mil moun anndan stad la, 15 mil moun deyò k ap pouse seleksyon nasyonal la. Nou pa jwe match ditou, donk devan piblik sa a n ap pale la. E seleksyon an kalifye san pase pa lè baraj. Se yon gwo bagay ki fèt la a. Se yon peyi ki ap mouri depi kanmenm dèzane, ki nan yon chit lib, ki nan yon pant desandant akselere, ki nan yon kriz egi, nan yon marasm ou wè k pa ka janm fini. Epi vwala ke seleksyon sa a, li soti e fè sa l fè la a. Dènye faz eliminatwa a te, m ta ka di, an dan de si. Lè nou rantre nan dènye faz eliminatwa sa a an septanm, kote seleksyon nasyonal lan fè 2 match nil, 0 0 kont Ondiras lan e 3 a 3 kont Kosta Rika a, anpil moun di tèt yo, o, ekip sa a gen bagay nan vant li. Mwen menm pèsonèlman, mwen te agreyableman resevwa rezilta sa yo, malgre se te 2 nil, malgre ke n te tou pre genyen Kosta Rika. Men nou fè 3 3 kont yo, sonje match Costa Rica a, premyè minit de jeu Costa Rica ouvri skò, Costa Rica mennen 2 0 sou nou a la mitan, la rentrée de Duckens Nazon à la place de Carlfred Sainté chanje match la, chanje ekip la taktikman, Nazon fè 3 gòl nan match sa a, meyè match li nan istwa l an seleksyon nasyonal, epi nou mennen 3 a 2 donk. E vrèman, nou te sur le point pou nou fè yon viktwa istorik kont Costa Rica. Nou finalman fè match nul paske Costa Rica ban nou yon gòl fen match, 91èm minit de jeu. Se te trè trist, anpil moun te, tankou m ta di w la, gen yon gwo desepsyon, dezolasyon paske seleksyon an pa t genyen Costa Rica. Men mwen, mwen di tèt mwen ke, kèt, si nou fè yon nul kont Honduras, yon nul kont Costa Rica, sa vle di ke nou ka jwe kont ekip sa yo. Nou te manke genyen yo. Kont Ondiras lan, se vre ke te genyen, m ta ka di kèk aksyon gòl Ondiras te jwenn, men nou te ka fè gòl tou. E nou soti donk a 2 pwen sou 6 sou jounen septanm lan. Se te vrèman yon bagay ki te ban nou espwa. E nou te pral gen ankò plis espwa lòske an oktòb, n al genyen Nikaragwa 3 0 lakay Nikaragwa. Avèk Nazon bitè, Danley bitè e Don Didson bitè, on match metrize, on match nou kontwole, trankil, nou bat Nikaragwa lakay li a Managwa 3 0. Men malerezman, aprè viktwa sa a ki te ban nou zèl paske nou vin gen 5 pwen, vin tankou m ta di w la genyen on, Ayiti, Ayiti nan batay, n al pèdi kont Ondiras. N al pèdi kont Ondiras avèk yon antrenè ki tatone nan 11 lan, yon dezòd defansif dan le jeu, ekip nasyonal lan pa t peze ofansivman e te ankò mwens peze defansivman. Nou pran 3 gòl lakay Ondiras, se te yon katastwòf, nou pèdi match sa a 3 0. Ayiti glise desann a la twazyèm plas e glisad sa a te lage yon veritab desepsyon, dezolasyon lakay fanatik yo. Se kòmsi m ta di w, nou di tèt nou ke bon, ou wè la a, se fini pou nou. E pa gen anyen, desten nou pa nan men nou, nou pa gen anpil bagay n ap ka fè. Donk, lè 2 jounen mwa doktòb yo fini, m ta ka di se te yon dezolasyon total. Epi novanm rive, kòm novanm se yon mwa ekstrèmman enpòtan nan listwa peyi Dayiti, 18 novanm presizeman, yo di nou, pa mete match Ayiti 18 novanm. W ap ban nou yon eksè de motivasyon, yon surplus de motivasyon ke advèsè a p ap ka kenbe. Pa mete Ayiti jwe 18 novanm si w bezwen n pèdi. Paske 18 novanm lan vle di anpil bagay pou nou, se la bataille de Vertières, se nan batay sa a seleksyon e peyi a, ke Ayiti, m ta ka di jwenn endepandans li de la Frans. Nan lagè, nan san, nan konba, nan batay. E li donk genyen yon pakèt siyifikasyon, e pa sèlman pou Ayiti, se yon viktwa sou, m ta ka di, yon pratik mondyal ki te genyen nan epòk la. E lè n ap di Ayiti se manman libète a, se pa yon pawòl pou nou pran alalejè, se yon bagay ekstrèmeman fò. E mwen toujou renmen pran egzanp sa a. Gen de envansyon ke yon syantifik oubyen yon dekouvèt ke yon syantifik fè, se yon pa ki ede limanite devlope. Ok, pa egzanp, yon nèg ki envante telefòn, yon nèg ki envante avyon, pa egzanp. Ok, yon nèg ki, pa konnen, nan tout lòt envansyon, tankou m ta di w, wè ki ede limanite pwogrese. Ayiti, lè l fè 1804, E cette bataille donc de 18 novanm n ap pale la, lè nou fè l la, se ede nou ede limanite pwogrese paske esklavaj la, nou se pratikman premye pèp ki di ke sa a pa nòmal. Nou leve kont li. Li te yon bagay kouran pratik nan tout lòt kote. Nou di non e n kase l vre, nou pran endepandans nou. Donk, se yon pa majè li ye nan listwa. Donk, lè w gen yon match foutbòl ki jwe nan dat sa a, ou genyen jwè ayisyen k ap jwe ladan l, yo konnen sa sa vle di. E nou genyen jodi a 2 0, men anvan 2 0 a, piske nou t ap fè fim dènye faz kalifikatif la, nou pa t ka pa fè parantèz istorik sa a sou 18 novanm lan, e enpòtans dat sa a nan listwa limanite, Ayiti vin bat Kosta Rika 1 a 0. Oke? Pa bliye, nou antre nan mwad novanm lan avèk lide ke nou pral jwe 2 match, se 2 final nan peyi Kiraso, donk lakay nou, se 2 do or die. Epi seleksyon an rive vre, li genyen Costa Rica 1 a 0 sou yon gòl de Frandy Pierrot, le réveil de Frandy Pierrot, epi ce grand match de Johnny Placide ki sove nou, ok, avèk yon pakèt arè ekstrèmeman enpòtan. Ayiti bat Costa Rica 1 0, sa ke nou pat fè depi 6 an, e nou montre siperyorite nou sou ekip kostarikèn sa a, kontre lakèl nou jwe 5 fwa, 5 dènye match yo, Costa Rica pa genyen nou. 2019, 3 fwa, nou jwe kont yo 2 fwa la a, nan eliminatwa koup di mond lan la a, yo pa janm genyen nou. Nou bat yo 2 fwa nan 5 match sa a. E se jan de rezilta sa yo m toujou di nou, lè w ap fè rezilta sa yo, fò w di tèt ou ke ekip sa a m nan menm nivo avè l, oubyen ekip sa a m pi fò pase l. Ok? E m sonje anvan 2019 fèt, mwen, videyo yo la, tep yo la, e ansyèn emisyon yo la, mwen te toujou di ke toujou te gen yon ti detay ki anpeche ke, tankou m ta di w, ou fè yon nil kont Costa Rica, oubyen ou bat Honduras. Se te toujou yon detay. Mentnan ke detay sa yo nou sanse rezoud yo, nou sanse gen kontwòl yo mye kavan, kounye a nou ka bat ekip sa yo pi regilyèman, pi souvan. Se sa k ap pase la. E se sa k fè, se learning curve la, fò aprantisaj la gon koub pou aprann. E nan koub aprantisaj la, w ap kase dan w. Fò w aksepte lè w kase dan w lan, men fò w aprann sou kase dan an. Ou konprann? Sa vle di pye w glise, ekip sa bat ou konsa, that's ok. Just trust the process. Ou konprann? Kontinye kwè nan curve la, nan monte ke w ap monte a, nan aprann w ap aprann nan. Ekip sa, il a fallu donc ke l te pran baf sa yo an 2015, an 2016, an 2017, etc. Pou li grandi, pou l fè 2019 e pou l fè 2025 ki pral 2026 nan mondyal la nou kalifye la. E m ap fè nou remake, yon bagay ki pa janm pwen fò seleksyon nasyonal yo an jeneral, seleksyon nasyonal ayisyèn yo, nan 6 match nou jwe nan dènye faz sa a, 0 0 kont Ondiras, 3 3 kont Kosta Rika, 3 0 nou bat kont Nikaragwa, 3 0 nou pèdi kont Ondiras, 1 0 nou bat Kosta Rika e 2 0 nou bat Nikaragwa. Nou soti a filè nou vyèj nan 4 sou 6 match la. Se yon bagay ekstraòdinè, hein. Lè w teni kont de Ayiti li menm. Sa vle di, Ondiras nan premye match la pa t ban nou gòl. Nikaragwa pa ban nou gòl ditou, pa ban nou gòl ditou, ni a lale ni o retou. Sa fè 3 match. Epi nou bat Kosta Rika 1 a 0, sa fè 4 match ke nou jwe san ekip sa pa pran gòl. E lè w ap jwe kont ekip sa yo, Ondiras, Kosta Rika, menm Nikaragwa, ke w pa ka souzestime, paske Nikaragwa finalman, li bat Honduras, li fè nil kont Costa Rica. Se yon ekip ki fè denpresyonan rezilta pandan kanpay sa la. Nou bat li 2 fwa. Nou bat li 2 fwa e a chak fwa nou pa genyen l de manyè etrike, nou genyen l pandan n mete l nan plas li, kote la meyè ekip se te trè klèman nou menm nan tou 2 match yo. Ok? Donk vrèman lè w pran ansanm eliminatwa a, Ayiti se te efektivman meyè ekip lan, ki te gen ti moman de dout li, moman de feblès li, tankou lè nou pèdi 3 0 kont Ondiras lan, tankou lè nou kite match nil sa a, viktwa sa a ale kont Kosta Rika a. Men dan lansanm, se te ekip ki te efektivman meyè ekip lan, seleksyon nasyonal sa a. E vrèman chapo a lansanm de lekip, jwè yo, men tou staf teknik lan. Yon nèg tankou Sébastien Migné, li pase pa l nan ekip sa, li pran anpil frap, e anpil kritik, anpil fwa trè jistifye, men ankò yon fwa, e pa gen okenn antrenè ki pa fè erè, ou pa gen okenn antrenè ki pa fè yon alinyeman ke l pa t sipoze fè, menm lè pli gran, ok, e nou kritike l lè pou n kritike l, Isit la sou platfòm sa a, nou di l byen fè lè l byen fè. E tankou nan match ale kont Nikaragwa a, tankou lòt jou kont Kosta Rika a, jodi a ankò nan line-up la, misye pran risk jwe avèk yon ekip ase ofansif. Men misye di tèt li ke li non sèlman bezwen genyen match la obligatwòman, men fò l bay tèt li yon chans pou l genyen sou anpil gòl pou sizoka Honduras ta bat, pa egzanp, 1 0 Costa Rica. Fòk ou bat pou depann le plis posib de tèt ou. E petèt ke le fèt ke yo te wè Nicaragua deja, yo wè ke se pa Nicaragua pa all that. Donk yo di ok, Nicaragua pa tout sa, ann al atake yo. E se efektivman sa ekip la fè, ekip la te ka fè plis gòl jodi a ke 2 0 a. Donk vwala, on parkou ekstraòdinè de la seleksyon nasyonal ki jodi a la, m ta ka di kase chèn yo, ki jodi a la montre ke, enben wi, Honduras, Costa Rica, nou pa ka pè ekip sa yo, e nou genyen yo, nou kalifye pou koup di mond lan, e se egzakteman konsa w grandi. Ou pa ka nan grandi nan Bat, Sen Marten, etsetera, Sent Lisi, epi lè w rive devan moun sa yo, ou pa ka genyen yo. Non. Sa di jodi a ekip sa a, se sa l fè. Li mete Nikaragwa nan plas li 2 fwa. Oke. Li genyen Kosta Rika. Kosta Rika finalman pa bat li. Oke, nan ni youn ni lòt nan 2 match yo. E nou genyen, nou te fè yon nul kont ekip Honduras la. Bon, m ta ka di antre giyimè, malerezman nou pa bat Honduras, men se pa byen grav, ok. Lenpòtan è fè, nou kalifye pou koup di mond 2026 lan. Ayiti de retour dans le grand concert des nations. N ap la an 2026 nan koup di mond sa a. Mesye, konpliman anpil a jwè yo ki pwobableman ap gade videyo sa a, souri o lèvre. Se moman pa nou, fete, selebre, e nou dezòmè rantre dans la légende du football haïtien lè n kalifye seleksyon sa a pou faz final koup di mond lan. Merit la se pou nou. Chapo ankò yn fwa, epi kontinye grandi nan klèb nou. Epi randevou a se pral sètènman nan faz final koup di mond lan nan 7 mwa. Men Nou kalifye wi men nou poko la kounya se selebre nap selebre se reyalite moman an nap viv la ki se cette qualification historique des Grenadiers pour la coupe du monde de 2026.